Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Prévention Santé. Se Roseline, enfimyè pa w lan, ki rantre lakay ou ankò jounen jodi an avèk ti ribrik sante ke nou fè regilyèman sou chanèl sa. N ap envite ou, si ou pa t ko abòne avèk chanèl la, ou pa t ko pataje l avèk yon pwòch ou, avèk yon zanmi ou, ke ou twouve konteni ke nou pibliye yo enteresan, nou envite ou a fè sa jodi an, paske chanèl sa li menm li la pou l pote bokou konsèy pou ou sou sa ki gen rapò a prevansyon nan lasante. Nou bay tèt nou objektif sa pou nou ede ou nan sans sa e pou nou pote de bòn enfòmasyon pou ou ki kap ede ou evite yon ansanm de patoloji ou di mwens prevenir maladi sa yo de fason pli to. Ou kapab gentan wè de siy e sentòm ki ka pèmèt ou al wè yon medsen ki ka evite ke de konplikasyon ki arive ou par la suite. Jodi an, n ap trete yon sijè pou ou a la demande de yon abòne nou ki te poze nou yon kesyon sou yon sijè ke nou te trete tou resaman sou maladi dyabèt. Abòne sa, li te poze nou kesyon an, li te di nou ke li toujou tande gen moun ki di maladi dyabèt lan ka pete sou po moun nan. Kisa m ka di de sa? Èske se vrè? Jodi an, mwen vle pale nou de pwen sa, anfèt, dizon ke mwen vle bay yon repons a abòne sa ki te poze kesyon pou m kab eklere li le plis posib. E a la fen videyo an, ou menm, n ap eseye fè yon ti dediksyon pou nou montre ou, bon, aprè, pa rapò a tou sa ke nou pral devlope an, w ap ka twouve yon repons pa rapò a kesyon abòne sa li menm li te poze nou. Nou kapab di ou nan tèm sijè ke nou gen pou nou devlope jodi an, po ou, li pli souvan reflè ekstèn ou vizib de plizyè maladi ke nou kapab kontrakte o kou degzistans nou. Lakay dyabetik yo, twoub kitane yo, yo menm yo trè frekan, men mwayènan yo pafwa neglije, sa vle di petèt pa mank de konesans ou petèt pa neglijans, ou petèt nou kapab panse ke se yon bagay banal. Anfèt, tip d'anomali sa a, li kapab prezante ni kay moun ki fè dyabèt tip 1 an, ni kay moun ki fè dyabèt tip 2 a. Se yon ansanm de enfeksyon kitane avèk de konplikasyon, dèfwa potansyèlman danjere ou petèt pa danjere non pli. Premye anomali ke nou genyen pou nou detaye pou ou, anomali kitane ke nou genyen pou nou pale de li la, li souvan, nou wè li lakay moun ki fè dyabèt tip 2 a. E li se anomali ke nou rele acrochordon ou molluscum pendulum nan. E kisa li ye? Se yon ti timè benign ki pa, se yon timè ki pa grav, an. Ok, li twouve li le pli souvan o nivo kou moun nan, o nivo du cou, o nivo de rejyon aksilè yo, sa vle di anba esèl moun nan. Li ka parèt osi sou popyè moun nan, sa vle di po je moun nan. Li reyalize pa yon sòt d'ekskwasans ki gen yon ti koulè, yon sòt d'ekskwasans ki gen yon ti koulè sonb, sombre, pardon, ki un peu diferan pa rapò a koulè po moun nan. Se yon lezyon ki trè, trè frekan lakay moun ki pi adilt yo. Anfèt, li reprezante 25 a 46 pousan de popilasyon adilt lan ki fè dyabetik la. Dezyèm anomali kitane ke nou ka pale ou, ki ka parèt pou moun ki fè dyabèt tip 2 an, li rele acanthosis nigricans. Kisa acanthosis nigricans lan ye? Anfèt, se yon manifestasyon ou kitane oubyen se yon anomali kitane. ki plis koni de manifestasyon kitane, anfèt, lakay moun ki obèz yo, 64% de moun ki obèz yo. Pou ki rezon? Paske lè moun nan li menm li obèz, li trè, trè, trè byen an chè, epi genyen posibilite pou moun sa gen plizyè pli nan kò li, epi maladi sa, li renmen syeje nan ti kote ki gen pli sa yo pou l ka nouri ti kò l. Anfèt, le pli souvan, se temwen de yon eksè an ensilin. Depi ou wè tip de trik sa, tip de anomali kitane sa, sa li raple ou otomatikman gen posibilite pou se yon eksè an ensilin ki lakay moun dyabèt tip 2 sa epi ki obèz la osi. Ok. Maladi sa, anfèt, nou kapab di anomali kitane sa, li kapab diminye kote ke si moun ki obèz sa, li vin a yon moman done, li pèdi pwa, li vin, anfèt, pa obèz an sans ke li te an surpwa ankò. Du coup, nou ka vin wè acanthosis nigricans lan, li menm, li un peu diminye lakay moun nan. Ok? Lòt anomali ke nou genyen pou nou pale ou de li, li rele xanthomatoz éruptive. Xanthomatoz éruptive lan, se kisa li ye? Se yon aparisyon sibit de papil jòn. Papil lan, se kisa li ye? Se yon ansanm de ti bouton, ok, ki gen koulè jòn, epi ki parèt o nivo fès moun nan, o nivo koud li, oubyen sifas ekstremite yo, kòm pa egzanp nan pwent dwèt moun nan, pwent dwèt pye li, anfèt, se nivo sa yo, se ekstremite sa yo ke li menm li trè, trè byen apresye, sa ke nou rele xanthomatoz éruptive la. Se yon anomali, anfèt, ki nesesite yon dyagnostik rapid, ka li menm li koresponn a yon ogmantasyon enpòtan de trigliserid, ki se yon makè biyolojik ke medsen an li menm li kapab li menm ale dyagnostike ou ba w al fè de bilan pou l kapab evalye nivo dogmantasyon trigliserid sa. Ou sinon ke lè moun nan li gen tip de manifestasyon ou anomali kitane sa, li ka osi favorize pa yon dyabèt ki mal ekilibre avèk yon risk de pankreyatit. E osi nou kapab di, si tankou se yon maladi ki pa t gentan dyagnostike lakay moun nan, moun nan pa t ko konnen ke si li fè dyabetik, xanthomatoz éruptive sa ki prezante an avèk ansanm de ti papil jòn sa, ti bouton sa yo, o nivo fès moun nan, koud moun nan, o nivo ekstremite yo, sa ka pèmèt osi ke moun nan, kòm m te ka di sa, anfèt, se t ap osi premye siy ki te ka alète pou di ke moun nan li menm li fè maladi dyabèt la. Lòt anomali ke nou pral pale ou, li rele sklewoedèm dyabetik. Sklewoedèm dyabetik sa, se des rares atteintes du système conjonctif, ok? Li asosye le plus souvent au diabète type 2 an, nou rankontre li lakay 2,5 à 14% des personnes diabétiques, en particulier lakay gason yo ki obèz, men ki gen yon aj mwayen, ki se pa des personnes adultes. Ok? Men, kisa moun nan ka fè pou li evite sa? Yon senp kontwòl glisemi an de fason regilyè ka pèmèt ke moun nan li menm li gen yon kontwòl sou dyabèt li, epi pran trètman de fason nòmal jan medsen an preskri l lan, epi sa ka evite sklewoedèm dyabetik sa. Lòt manifestasyon ke n ap pral pale de yo, nou rankontre sa yo le plus souvent lakay moun ki fè dyabèt tip 1 an pou le coup. Ok, sa nou rankontre kòm manifestasyon kitane oubyen anomali kitane lakay moun sa yo, moun ki fè dyabèt tip 1 an, nou twouve sa nou rele vitiligo an. Vitiligo an, kòm tout moun konnen li, pa egzanp, nou gen yon koulè nwa, epi a yon moman done, swa nou gade nou wè tout bouch nou kòmanse vin tounen blan, oubyen pwent nen nou vin tounen blan, oubyen yon pati nan cheve nou anba cuir chevelu a la, li vin tounen blan, nou kòmanse ap chanje koulè de po. Se sa ki rele vitiligo an. Ok? Li atenn apeprè 0,3 a 0,5 de popilasyon moun ki fè dyabèt tip 1 an. Ok? Lòt manifestasyon kitane, nou genyen sa ke nou rele nekrobiotik lipoidik la. Se yon maladi granulomatez ki pa enfektye, pou le kou. Li atenn, kòm nou di souvan, moun ki fè dyabèt tip 1 yo, anviwon 0,3 a 1,2 pousan, avèk yon predominans bokou plis feminen. Nou retwouve l bokou plis lakay fi yo pou le kou. Li manifeste pa des plaques irréguliers, ok, avèk nan mitan an, nou ka jwenn li genyen yon koulè jaune, epi o nivo periferik, sa vle di ozalantou li, li vin bay yon koulè wouj pourpre. Li syeje li le plus souvent dans région prétibiale, plus rarement au niveau du visage, epi oubyen au niveau du cuir chevelu, au niveau du tronc, le plus souvent, peut-être ça peut être unique oubyen voire des deux côtés. Lezyon sa a li menm, li kapab vini a yon moman done ilsere de fason spontane ou aprè yon twomatis. Sa vle di li kab vin pwodui de ti pi, de ti trik kòmsa, swa tankou si moun nan li ta konye kèlke pa oubyen li te ka fòse, swa mete pye l nan yon chosi oubyen, vwala, li ta kwense kèlke pa oubyen ti anomali, ti manifestasyon kitane sa, padon, li ta kab vin twomatize pa kèlke choz, e sa ka pwovoke ke li vin fè pi aprè. Ok? Lòt tip de manifestasyon oubyen anomali kitane, nou genyen sa ki rele bullose diabétique. Bullose diabétique lan, se ki sa li ye? Se yon ansanm de bil sere, ok, toujou ki gen ti pi andedan ni. Se vrèman pa agreyab, men mwayennan li pa enfektye. Li pa enfektye, sa vle di ke, vwala, m panse ke nou konprann li, li pa enfektye. Li plito asenptomatik, li pa enflamatwa non pli, men li survenu de fason spontane au niveau des extrémités distales du tibia, plus généralement au niveau de avan-bra moun nan oubyen au niveau de men moun nan. Moun ki atenn li yo, moun dyabetik tip 1 sa yo, se jeneralman 0,5 pousan, ok? Men le plus souvent, se lakay mesye yo. Ok? N ap kontinye osi pou nou pran lòt tip de manifestasyon kitane sa a, n ap devlope pou jodi an. Nou genyen sa ke nou rele dèmatosi dyabetik. Dèmatosi dyabetik lan, se ki sa l ye? N ap eseye ba w yon ti eksplikasyon pou kapab rekonèt li. Nou rankontre li lakay apeprè 30 a 40 pousan de moun ki fè dyabèt yo. Ok. Dèmatosi dyabetik lan, anfèt, nou di ke nou retwouve li lakay moun ki gen plis pase 50 an. Lezyon an li enferyè apeprè de 1 santimèt epi li byen delimite, anfèt. Lòt anomali, nou genyen sa ke nou rele zewoz. Zewoz lan, li karakterize kòm, pa egzanp, avèk yon tip de po sèch, ok? Nou retwouve li lakay apeprè 26,4 pousan de moun ki dyabetik yo. Li gen yon risk enfeksyon e yon risk ilserasyon de fason enpòtant. Apre, nou genyen sa ke nou rele sclérose des extrémités digitales, oubyen sa ke nou kapab rele cheiroarthropathie diabétique. Se yon anomali ki liye pa l'ancienneté du diabète. Sa vle di se le plus souvent moun ki dyabetik pandan yon trè lontan, ki dyagnostike de trè trè lontan, tip de sklewoz sa nou retwouve li lakay li, li tradui pa yon anredisman artikilè, sa vle di o nivo dè artikilasyon, moun nan li santi li un petit peu rèd, li gen du mal à etann ponyèt li kòrèkteman. Le plus souvent, moun sa, li prezante dè tandinit, sa vle di se dè fòt doulè, li manifeste pa dè fòt doulè o nivo dè tandon, swa nou konnen tandon yo, yo jwe yon gran wòl nan atikilasyon kò nou. Moun nan vin gen yon enposibilite pou li lonje konplètman ponyèt li, li genyen, se kòmsi moun nan li vin tou rèd epi sa ke nou rele signe de la prière lan, moun nan gen dwa rete tou rakoupi kòmsa. E moun nan vrèman gen difikilte nan sans sa a pou li etann kò li, pou l devlope kò l oubyen mache, moun nan gen dwa ap mache kòm yon moun ki vrèman kokobe nan sans sa a, ki tou rèd, anfèt, an jeneral, nou kab eksplike l kòm sa. E se sa ki rele sclérose des extrémités digitales la. Sa se yon sòt d'anomalie cutanée ke nou rankontre lakay moun ki fè dyabèt, peu importe ke se tip 1 ou peu importe ke se tip 2. Nou gen sa ke nou rele psoriasis la osi, kòm yon manifestasyon kitane osi. Se yon enflamasyon iminolojik ki dorijin jenetik le pli souvan e anviwònmantal. Li genyen pa, li prezante osi pa des papules qui sont un peu érythémateuses. Les papules lan, kòm nou te eksplike ou an amon, se kòm de ti bouton ki genyen le pli souvan de ti pu à l'intérieur. Dyagnostik lan, le pli souvan, li klinik, anfèt, se beaucoup plus visible avec avi yon dèmatològ, anfèt, le pli souvan. Ok? E se ki fè ke se enpòtan, a chak siy e sentòm oubyen a chak pwoblèm ke ou wè ki aparèt, ki nouvo, ke ou pa t genyen lakay ou, sou kò ou, li toujou bon pou ale konsilte yon medsen, pou medsen an kapab pote yon dyagnostik nesesè e apwopriye. Lòt anomali, nou ka pale ou de granulome annulaire. Granulome annulaire lan, se yon manifestasyon granulomateuse osi avèk des papules osi, parèy, des petits boutons. Men pa kont, li genyen yon koulè klè, li menm nan ka sa a. Lezyon an, li enpe oval oubyen li kapab won, li sanble avèk sa ke nou rele yon tèny, pou moun ki konnen ki sa li ye, men osi li pa senptomatik, an, dakò? Sa vle di moun nan pa santi pyès doulè, ok? Lòt anomali ke nou pale w de li la, li rele dermatose perforante. Dermatose perforante lan, li reyalize pa yon pèforasyon transepidermik, sa vle di li travèse po moun nan avèk yon eliminasyon tisi konjonktif lan o nivo de po moun nan. Se kòm sa li menm li prezante. Lezyon sa trè souvan li prurigineuse, sa vle di ke moun nan li santi des prurites, sa vle di kò l ap grate l. Ok, avèk plen peti bouton, plen peti nodil ki gen pi anndan yo, ou wè sa m di w lan, se un peu désagréable, an. Nou wè sa lakay moun ki le plus souvent dyabetik avèk des manifestations rénales, le plus souvent moun ki fè hémodialyse yo, nou jwenn sa yo souvan lakay moun sa yo. Pa kont, pa vrèman gen yon trètman espesifik, men li konseye osi pou evite tout, kòman di, tout chòk, sa ke nou rele twoma, sa vle di pou ke nou pa twop agrese pati sa a, paske li ka pwovoke autre chose, ka pwovoke des lésions beaucoup plus compliquées. Lòt anomali ke n ap pale, li rele rubéose faciale, li ase frekan, nou retwouve li, se plito yon konplikasyon ke nou retwouve lakay apeprè 3,2% moun ki dyabetik yo. Li koresponn le plus souvent avèk yon move kontwòl glisemik, sa vle di moun nan pa vrèman pran le soin pou l kontwole to sik lan nan san li de fason regilyè, moun nan li enpe neglije. Ok, sik lan li menm li vin de fason deregle, du coup nan ka sa, moun nan vin prezante tip de anomali sa, manifestasyon kitane sa ke nou rele rubéole faciale. Apre nou genyen yon lòt manifestasyon kitane ki rele tangyektazi peri-unguéale. Ok? Pa kont, sa li menm, li prezante de doulè, moun nan genyen doulè o nivo dwèt men ni. E se vrèman dezagreyab, men le pli souvan nou twouve l lakay 49% de moun ki dyabetik yo. Nou genyen yon lòt tip ki rele lichen plan. Lichen plan an se yon afeksyon enflamatwa kwonik, sitou o nivo de po moun nan, moun nan ou twouve le pli souvan nan bra moun nan, nan janm moun nan, au niveau des muqueuses aussi, ça peut être à l'intérieur de la bouche ou peut-être au niveau vaginal aussi. Li twouve l nan cuir cheveux moun nan, li afekte zong moun nan. Voilà, c'est un peu prurigineuse aussi. Li grate moun nan, li bay moun nan des petits soucis, ça veut dire de façon, moun nan santi li vrèman enkonfòtab nan sans sa. Sa, tout sa, se yon ansanm de manifestasyon kitane ke nou retwouve, des affections cutanées ke nou retwouve lakay moun ki fè dyabèt yo. An konklizyon, nou ka di tout manifestasyon kitane sa yo ke nou retwouve, nou vin devlope pou ou plito nan sijè sa a. Nou kapab di pou evite tout pwoblèm sa yo, se deja dyagnostike ke ou menm ou fè maladi dyabèt la, kontwole dyabèt ou de fason regilyè maten, midi e swa, e swiv trètman ke medsen an li menm li di w pou swiv lan, swa si se yon trètman pa ensilin oubyen yon trètman pa konprime, oubyen yon rejim alimantè, ou swiv de fason scrupuleuse, de fason skolè, tout konsèy ke medsen an li menm li ba ou, sa ka rive ke ou menm ou pa rive devlope manifestasyon kitane sa. Men mwayennan pou arive pa devlope sa yo, fòk ou respekte trètman, fòk ou respekte konsèy ke medsen an li menm li ba ou. Ok? E se sa ki kapab epanye ou de tout manifestasyon ou anomali kitane sa yo ke nou menm nou sot devlope pou ou nan sijè a. An fèt, an gwo, espere ke nou reponn avèk kesyon ke abone nou an li menm li te poze nou an. Nou kab di efektivman, an konklizyon, ke maladi dyabèt lan li kapab, byen evidaman, gen de manifestasyon kitane ki de trè, trè vizib e ki kapab a efè grav, an fèt, kòm te ka di, ki ka pèmèt ke menm moun nan kapab rive pèdi yon dwèt men, li kab rive pèdi yon dwèt pye li. E se sa k fè ke nou te pale ou toutalè a osi nan videyo an, au cours de videyo an, kote ke nou dwe evite tout ce qui a trait à effet traumatique yo, sa vle di lè nou wè ti sòt de bil ou papil, an fèt, sa yo, yo menm yo prezante, evite fè twò forcing sou yo, pa al konye kò nou yon kote oubyen rantre, mete des trucs ki kwense nou oubyen des chaussures ki kwense, paske osito ke li fòme yon plè, n ap gen bokou difikilte pou plè sa li menm li sikatrize. Se sa k fè gen moun ki konn pèdi yon pye, yo pèdi yon janm, e vwala, oubyen yo pèdi yon dwèt pye, tou sa. Sa vle di ke osito ke moun nan li menm li fè dyabèt la, li gen yon fenomèn de sikatrizasyon ki vrèman prezante e ki trè, trè lan. Se vrèman konplike nan sans sa, si moun nan gen yon plè pou plè a li menm li geri. Alò, pou evite ke plè a li menm li vin prezan, deja se kontwòl strik de trètman ke medsen an ba ou an, Ok? Dezyèm choz, se vizit de fason regilyè lakay yon medsen. Piga nou di ke, ok, mwen gen trètman, tout va bien, mwen geri, m pa pral wè medsen. Respekte vrèman trètman ke medsen an ba ou a, kontwole regilyèman sik ou avèk aparèy ke ou genyen a la mezon, ou sinon si se nan dispansè a ke ou ale, ok, ou dwe kontwole to sik lan ki genyen nan san ou. Alò, espere ke konsèy ke nou te pote pou ou yo, yo te enteresan. Si ou twouve yo enteresan, pataje chanèl la avèk yon lòt moun ke ou konnen ke enfòmasyon sa yo kap enpòtan pou li. Pa ezite lese osi yon ti kòmantè si o ka ou, vwala, ou twouve ke sa enteresan, jis, vwala, pou fè nou konnen ke ou apresye konteni ke nou te devlope an, ou sinon ke si ou gon kesyon osi, ou pa ezite poze kesyon an, e osi nou menm nou tou prè pou nou reponn ou, pou nou pote yon repons konplemantè pa rapò a kesyon ke ou menm ou genyen pou poze. Alò, se te yon plezi ke nou te avèk ou jounen jodi an. N ap retounen wè avèk ou nan lòt okazyon pou devlope yon nouvo sijè sou chanèl Prevansyon an Sante. N ap di ou bon jounen a tout moun, oubyen nan nenpòt ki lè ke w ap koute videyo an, bon jounen ou bòn nwi ou vwala, bon matine. E n ap retounen wè ou pou yon lòt videyo, yon lòt prezantasyon ki kap osi enteresan ke kontni sa. Ciao, ciao.